Pandiasou, yon lokalite ki chita nan Wo Plato Santral tou kole ak Ench. Se de bagay sa yo ki te konn pèmèt moun yo viv, potri yo fè ak ajil enpi agrikilti lè lapli tonbe. Lè pa gen lapli, donk jaden yo gate. Kounye a, nou vin santi yon nesesite pou ta gen dlo pou ta pèmèt nou fè jaden pandan tout le sèk. Yon nesesite ke peyizan nan zòn nan te bay anpil enpòtans aprè dife ki te fin ravaje plis pase 1000 ekta tè nan lane 81 nan Pandiasou. Kominote a te deside konstwi basen ak lak kolinè pou sere dlo lapli pou le sèk. Premye lak yo te konstwi alamen ak fòs peyizan yo. Sa kounye yo fèt ak machin. Antou, nan plato a ak nan nò, ou jwenn plis pase 75 lak k ap kenbe yon bon valè nan 80 pousan dlo k ap gaspiye chak lane. Se gras a lak yo ki pèmèt moun yo kapab viv ekonomikman, yo kapab voye timoun yo lekòl sosyalman, yo kapab pèmèt timoun yo ale lekòl. Basen dlo ak lak yo chanje figi Plato Santral ak lavi moun k ap viv nan zòn nan. Dlo a sèvi yo pou plizyè aktivite, elvaj bèt, pwason ak agrikilti. Pwodiksyon pwason an se yon gwo soulajman nan zafè nitrisyon pou moun nan kominote a. Lè yo fè lapèch, pifò pwason yo al jwenn kantin lekòl pwojè a, elèv yo jwenn bon jan vitamin. Li pa mouri epi kite yo mare konsa. Pi gwo aktivite nan zòn lak la se travay latè. Li rapòte lajan. Kiltivatè pa konnen sezon. Yo rekòlte zepina, kalalou, tomat, elatriye devan dèyè. Lak la se li menm ki lavi a. Si pa gen lak, pa gen jaden. Pa gen jaden sa yo. Depi lak la fin fouye koumanse fonksyone, moun ki gen tè pre lak la, ou mèt di yon moun ou gen espwa. Pase kounye a nou koumanse simen tomat depi nan premye senmenn out pou jis kounye n ap kontinye simen toujou pou jiska desanm. Youn nan pi gwo benefisyè rezèv dlo yo se timoun nan zòn nan. Paran yo gen plis fasilite pou voye pitit yo lekòl epi pouse pi gran yo. Ke lè nou konte nan lekòl primè la sèlman, nou genyen apeprè 2000 elèv, tout elèv sa yo depan de lak sa yo la. Ak pwojè lak yo, peyizan yo pati pou yon demen miyò, kote jenn yo kapab rete viv lakay yo. Depi nou gen lak la, nou travay, epi nou santi nou alèz. Kounye a la nou mande yon boutik entran agrikòl, kote pou nou jwenn tout semans nou achte nan meyè pri, epi pou nou gen angrè nou, la pou nou ap travay, lè sa nou menm nou, pitit nou, nou fè yo, yo pa pral nan panyòl. Pwojè sila gen enpak sou tout peyi a. Li chanje nati a. Li fè gen plis pyebwa e zwazo ki t ale tounen.